Ayisyen frè m, sè m, konpatriyòt mwen yo k ap tande m nan Wanament, avan ke mwen kòmanse emisyon jodi a, toudabò, kite m fè yon ti pale ansanm avèk gwoup moun sa yo ki di tèt yo, yo reprezante yon asosyasyon kesyon bagay chofè kamyon nan Wanament e antreprenè nan Wanament, ki te di konsa ke, enben, yo vin mande yon trèv pou fwontyè lan ta ouvri. Peyi m, frè m, sè m k ap tande m, k ap gade m la nan dyaspora ayisyèn nan, nou menm k ap tande mwen, k ap gade m andedan peyi a, prete m yon ti tan nan tann pou ke m pale ansanm avèk mesye sa yo. Mwen wè plizyè jèn gason. M al mennen ankèt mwen pou m konnen kisa bagay la ye. Mwen jwenn de enfòmasyon sou mesye dam sa yo. Premye bagay ke m ap di piblikman, m ap di ansanm avèk mesye dam sa yo, enfòmasyon ke m gen sou nou e de bòn sous, nou se yon ekip visye ki te batay pou fwontyè lan te ouvri an novanm 2022. Pandan ke Luis Abinader t ap imilye Ayisyen, tiye Ayisyen, fè depòtasyon masiv nan Wanament. Bwote Ayisyen Dominikani, nan Dominikani, tankou bèt ou konnen yo vin lage sou fwontyè a. An siy de solidarite, yon gwoup moun nan sosyete sivil Wanament te met tèt yo ansanm, yo te fèmen fwontyè lan. Wideline Pierre! Se lè sa m ta pral dekouvri madanm sa. Jou yo t ap vin ouvri fwontyè lan. Wideline se grenn moun nan Wanament ki pa t ka kenbe dlo nan zye, tèlman l te santi l endinye pa rapò avèk imilyasyon ke frè l yo, sè l yo ap pran lakay vwazen an, epi pou l wè, san ke pa gon negosyasyon, pa gon chita pale, pa gon antant ki jwenn, Ayisyen vin ouvri fwontyè pou fè Luis Abinader plezi. M al chèche enfòmasyon, mwen jwenn se menm mesye sa yo nan Wanament ki te jwe pye e men pou yo te kapab ouvri fwontyè a. Enben peyi m jodi a, nan non tout Ayisyen k ap tande m, k ap gade mwen, ki renmen travay ke n ap fè a e ki kanpe nan do n, ki bay fòs ke, ki ba nou fòs ke nou genyen an. Ban m pale ansanm avèk mesye sa yo. Mesye, m ap di nou grenn bagay. Non pa m se Bèto. Sou platfòm sa yo rele m Enfo Bèto. E de fèt, moun ki konnen m byen, yo rele m Gason Kanson. M pa janm kanpe pou m ap fè yon batay, pou m fè lamwatye. Never. Mesye, m ap di nou grenn bagay. Pou sakrifis ke mwen menm pèsonèlman m fè, paske m wè m dwe fè l pou peyi m, pou tèt mwen, pou souverènte m, souverènte peyi m, pou diyite peyi mwen, gen de sakrifis ki merite fèt. E anplis de sa, mwen pase yon bout tan la a, alò m gon bon bout tan la a, m pase yon bout tan pou le Dominikani. Mwen viv nan peyi a, mwen konn peyi a. M wè devan grenn zye m nan ki nivo nèg yo pa respekte Ayisyen. E se si, li vin fèt de manyè sovaj, se avèk arive reprezantan iltranasyonalis yo nan tèt peyi Repiblik Dominikèn an 2020, ki se Luis Abinader kòm prezidan. Imilyasyon total, krim sou fanm ansent ayisyen nan lopital, krim sou ti bebe ayisyen nan lopital, krim sou jèn gason, jèn fanm ayisyen ki an Dominikani. Abinader se yon rasis. Lè m gade videyo mesye sa yo k ap fè konplo pou yo ta vin ouvri fwontyè pou Luis Abinader, enben yo fè m konnen ke gen anpil gwo avantaj ke yo ofri mesye sa yo nan Wanament ki fè ke mesye yo deside pou yo vin glise kò yo pa anba an konprenan ke y ap mande yon trèv pou yo di w konsa ke gen anpil moun k ap soufri de sitiyasyon an, yo bezwen pou fwontyè ouvri. Enben se la Dominikani ki envesti nan mesye sa yo E m ap di mesye yo trè byen, gade m nan zye wi, se la Dominikani ki envesti nan nou e ofri nou gwo avantaj komèsyal depi nou ouvri fwontyè lan e ke y ap fè bon deal ansanm avè nou, gen anpil kamyon machandiz ke n ap jwenn a meyè mache pou nou vin pouri teritwa ayisyen an. Mesye m ap di nou, ou wè mwen, m pa janm nan rans avèk vagabon, ni kokorat, ni ti vòlè, ni pou konze. Paske se sa ke m toujou di, pour le pays, pour les ancêtres. Marchons unis, marchons unis. Dans nos rangs, point de traître. Sa vle di nan mitan n pa fèt pou gen trèt. Trèt pa trete. Trèt se yon grenn bagay ke w fè avèk sa, sitou lè w ap fè batay peyi, batay pou fè respekte diyite w, leve souverènte w kòm pèp, kèlkeswa konze ke w kenbe a, ou dwe pase l, pase l a lenfinitif. E nou gen yon operasyon ki rele Bwa Kale avèk yon dife limen nan tou wouj. Kèlkeswa nèg nan Wanament ki pran chans oze, ki pran chans pran direksyon sa, ou gon grenn bagay ke m ap di w, w ap pran BK. Pa nenpòt ki mwayen, w ap pran BK. Paske fò n aprann respekte batay ke moun fè. Batay peyi. Pa janm gen tenten lang ladan l. M fè dè sakrifis enòm. M pa dòmi. Pèp ayisyen nan dyaspora ki te travay yo pou y ap mache nan biwo transfè, pou y ap fè transfè lajan pou konstriksyon yon kanal dirigasyon pou n gade kòman n ta va jwenn dlo pou n plante. Se pèp ayisyen ki nan dyaspora ki fè sakrifis sa yo. Fòk nou aprann respekte sa. Lè nou pa respekte sa, nou se de vagabon. E de fèt, y ap aji avè n an vagabon tou. Paske nou pa al pyès kote pou n ta aprann fè sa n ap fè a. Nou pran lajan nan men Ladominikani, nou gen avantaj k ap tann nou lòt bò a, men nou bezwen vin imilye batay ke nou fè pandan plis pase 2 mwa. Mesye, tonnè kraze m n ap pran Bwa Kale. E m di nou sa, tout moun Wanament mobilize. Kèlkeswa nèg k al oze ouvri fwontyè lan e pou yo fout Bwa Kale sou fwontyè lan, sou pon an menm. Pran l! Kankannen l! Bann kriminèl, paske, tande byen, sa Ayisyen ap pase an Dominikani, nan nivo Luis Abinader ap tiye Ayisyen. Oh mesye! Alò pou n panse ke kalite batay ke Anie Alerte, jèn atis, jèn demwazèl, bèl fanm ayisyèn, li kite aktivite li, li ta va travay, li gen mizik li pou l prepare, li kite l. Li vin nan boule plim ponyèt li, nan fè manje pou bòs sou kanal, nan pepennen mache, ti frape pòt tout moun pou chèche lajan pou bay bòs manje sou kanal. Alò, James Pierre, Fernando Estime pa dòmi nan nwit pou l ap pale de kanal. Fouco Tak 509 kite tout aktivite li fokis sou yon kanal. Jimmy moun ap fè bon TV kite tout aktivite li gen fanmi l nan Kanada k ap bwote lajan pou al depoze nan dosye kanal Ayiti. Madam Mara kite fanmi li nan New Jersey pou l desann an Ayiti avèk lajan pou l pote bay moun an Ayiti yon fason pou ke pèp la kapab kenbe pou kanal la konstwi. Tout Ayisyen nan dyaspora ap konplete lajan pasi pala pou kanal la konstwi. Alò pou panse ke toudenkou pou ti avantaj komèsyal pou ta vin tout batay, tout sakrifis sa k fèt lan pou vin pase l anba pye, mwen pran Bondye nan sal la kòm temwen, w ap fout pran BK e nou tout ap pran BK depi n rantre nan sa. E fòk moun Wanament koupe ti pati sa tankou Ti John, kòman yo rele ti nonm nan? Ti John vwala, ti nonm Dadou Dadou DYS lan, koupe li, koupe li epi lage l. Paske fòk moun nan Wanament konnen ke gen de bagay ke yo pa gen dwa pran nan men Konze. Li fè twò lontan, l ap fè twò lontan. Ayiti pa janm gon batay ki abouti avèk yon bagay paske nou toujou gen Konze pami nou. E m di jodi an, Konze a, n ap fout fin avè l. E mwen menm m kanpe. Dayè tout moun konnen ke m pa konn nan rans avèk vakabon. M pa janm fè batay a mwatye mwen menm. Nan Wanament pran sòbite nou. Kesyon bagay nèg ap vin di ke y ap vin ouvri fwontyè, ou pa bezwen okipe w, w ap pran bwa kale. E sa ke l ye. Aprann respekte lavi moun. Respekte sakrifis ke moun fè. Ou pa t janm te wè vòlè sa yo. Ou pa t janm te wè yo ditou. Yo kache nan kwen paske yo konnen yo gen de avantaj. Yo gen kontenè yo bezwen rantre pou yo pouri peyi an avèk san ki gen sida. Ou konprann? Vye pwodui anpwazone. N ap fout batay pou 50 goud nou, epi lavi moun ap fout detwi nan peyi. La se peyi ke l ye. Se diyite, se souverènte. E pa ti monnen ke w ap fè a. Ou bat kò w. Menm si w te anndan, menm si w te antre anndan vant manman w, y ap yo, yo pral pran w pou yo fout ou bwa kale. Bann chyen sal kote nou ye. Vakabon. Moun, tout moun Wanament, m ap di nou pran angajman nou, pran responsablite nou. N ap di mesye yo, sa yo panse fè a, se byen konte e mal kalkile. E mwen menm, mwen wè l, m konpran, ou wè m pran tan m pran san m pou m reyaji sou li, se paske m konnen m ap prepare pou nou. M pare pou nou. Avan m pale sou li, m gentan mobilize atè a. M mobilize atè a pou nou. M mobilize atè a pou nou. Bann vakabon kote nou ye. M ap fè nou aprann respekte sakrifis ke moun fè pou peyi yo. Ayiti pa janm kapab kòmanse byen. pou l fini, paske toujou gen yon ekip konze ki ap achte nan mitan ou. Jounen founi, e pou nou fout disparèt konze yo pami nou. Pou nou fè respekte pèp sa, e derespektan. E konsa peyi an fout disparèt la wi, tèlman nou gen trèt nan mitan nou. M ap di nou trèt pa trete, depi nou idantifye l sèlman, ba l bwa kale. Derespektan. Mwen menm pa nan rans avèk nèg nan peyi sa papa. On peyi an difikilte, tout nèg kòmsi m ta di w, tout ti, ou ekip ti konze, ti visye, kòmsi ap fè nenpòt bagay. Non monchè, pa gen rans, pa gen rans nan sa. Mwen menm m vle nou pran angajman nou. Ok, m vle nou pran angajman nou konnen ke batay Ayiti an, batay ke n ap fè pou peyi sa, se pa yon batay ki fasil, ki fasil ke l ye. Fòk nou met tèt nou ansanm, fòk nou gonfle ponyèt nou pou ke nou bay kriminèl Ayiti, kriminèl asasen ki panse ke yo kapab fè, vin fè boukliye. Ou konn sa m vle di w la, pou yo pwoteje enterè Luis Abinader. N ap di mesye yo, se byen konte e mal kalkile. Nan peyi Dayiti, gon jan ke n wè l, e pratik lan tèlman fèt, de fèt nou di, nou p ap pran nan anana pou sizàn ankò nan peyi sa a. Nou konprann mesye yo, nou wè demach yo a, e nou di, kèlkeswa nèg ki oze fè wout sa a, ou pa bezwen okipe w. W ap pran egzakteman sa pou pran an, ke nou menm nou rele BK. Depi se trèt ke w ye, enben monchè w mèt prepare w, w ap jwenn sa pou jwenn nan, nan moman w gen pou jwenn li. Paske fòk nou aprann respekte sakrifis ke moun fè pou ke yo ta va ede peyi yo soti nan sitiyasyon ki difisil. Nou mechan anpil, nou derespektan, nou pa respekte lavi. Men m di, monchè, sakrifis ke m wè moun fè. Oh, mesye, sakrifis ke Ayisyen fè. Premye jou nou lanse yo, nou lanse live pou kotizasyon, pou kanal Rivyè Masak e sipò pou mesye Bsap yo. Tout Ayisyen ki te mobilize, wi. On pakèt Ayisyen ki te, te gen anpil Ayisyen ki te gentan rele nou deja, wi. Pou di nou Bertho, fòk nou pran inisyativ, fòk nou fè yon bagay. Mwen menm, kòm mwen menm natirèlman, m pa vle, m pa janm vle rantre nan bagay pou kont mwen. M toujou imajine avèk, panse avèk ekip mwen, Boussa John, Jimmy moun afè bon TV, Tcheko pèp la, Pale Ayiti, epi tout lòt kolaboratè ke nou genyen, tout lòt zanmi ke nou genyen, ki akote nou, nou pote kole nan mouvman. E ki bay rezilta ke bay lan. Alò, pou nou rete konsa, pou nou fè tout moun sa fè sakrifis sa, epi pou toudenkou, pou yo wè baryè ouvri, pou Dominiken ap rantre fatra nan Wanament. Oh, mesye, kot diyite a, kot respè a ye la? Mesye, si nou poko konn sa yo rele Bèto a, nou mèt chèche konnen l, tande, mesye. M pa moun ki janm bay piyay, m pa moun ki janm nan rans avèk vagabon. An pou m fè batay, pou m fè sakrifis mwen, epi toudenkou nèg vini pou vin pase l anba pye. Monchè, lavi t ap twò fasil. Li t ap twò fasil, mesye. An konsa menm. Konsa, kòmsi pou degouden nou, nou nan ke vini pou nou pase batay pa m anba pye. Pa gen pwoblèm, mesye. Pa gen pwoblèm. Bondye nan syèl la konn tout bagay. Pa gen danje. Ou konprann? Mwen menm, m di nou grenn bagay. Sitiyasyon peyi Dayiti ap konnen an, fòk gen de moun ki prè pou fè de sakrifis e pou yon ekip moun pran desizyon drastik pou ke yo sanksyone nèg sa yo nan dènye dimansyon yo, paske yo pa serye, yo kriminèl, yo asasen, e de fèt nou dwe ba yo distans yo andedan peyi sa. Fè nèg yo aprann respekte lavi, aprann respekte lavi. Se paske nèg yo pa respekte lavi ki koz wè nenpòt bagay kapab pase andedan peyi sa. E m pran angajman pou nèg isi aprann respekte lavi. M di batay la l ap fèt pa nenpòt ki mwayen. E l ap fèt pa nenpòt ki mwayen. N ap gonfle ponyèt nou, n ap gonfle fòs nou pou l fèt pa nenpòt ki mwayen. Paske nou mechan a lekstrèm. Nou kriminèl anpil. E fòk tout Ayisyen konnen ke nan wout ke mesye yo pran, se pa wout ke nou dwe ba yo vag. Nou pa kapab ba yo vag. Fòk yo aprann respekte moun. Nou mechan, nou pa serye. E jodi a m vle tout Ayisyen pran angajman yo. Li pa posib pou nenpòt bagay kòmsi m ta di w nèg panse ke w a vin trayi batay yon pèp. Oh mesye, li t ap twò fasil. Li t ap twò fasil mesye. Toudenkou pou n ta vini, nou met tèt nou, nou vin trayi m. Rete! Ou fou mèt la. Fè respè n tande. Se mwen yo rele mwen an, m pa moun ki konn bay vag non mèt la. M pa moun ki manje manje bliye non. Ou wè tout moun nan Pòtoprens manje manje bliye. M pa moun ki manje manje bliye. Moun pa janm fè m nenpòt bagay. Ou fè m ni pou 1, pou 2 monchè m p ap ba w manti. Ayayay mwen. Pito m pa repete, pito m pa repete. Ou fou! Ou fou! Se sèl moun moun pa ka fè nenpòt bagay. Ok, vwala, nou gen pou n pale de dosye ki gen pou wè avèk dosye koripsyon nan Pòtoprens lan, anpil lòt pwen, sa gen komisè gouvènman Pòtoprens lan, Edler Guillaume, ki lanse 2 manda envitasyon, ou di mwens ki envite yon seri de nèg ki gen non yo site nan rapò, m kapab di, ke ULCC sòti an, E tout nèg deside pou yo pran tout radyo nan peyi Dayiti kòm tribinal, de fèt, kòm depi lontan se konsa ke li ye, kòm se konsa pratik la ye, jounalis pran lajan pou yo fè radyo tounen tribinal. Men jodi a, mwen menm avèk tout respè ke m genyen pou Johnny Ferdinand epi Guerrier Dieuseul, m ap di mesye yo, mesye, mete yon fren. Paske vagabon sa yo nan peyi a, toutotan ke n ap ba yo mikwo pou yo vin blanchi tèt yo, se plis yo panse ke, kòmsi m ta di yo pa gen dwa al lajistis. Fòk yo al lajistis pou yo fout kòd nan bra yo. Pèp ayisyen, nou pral pale ansanm avèk Pascal ki vrèman ap swiv dosye sa de prè e ki deside ba nou konpreyansyon l de dosye a e ki gen de pwen ki ekstrèmeman enpòtan pou l fè sou dosye an e pou l pale tou ansanm avèk komisè lan ki se Elder Guillaume ki ap trete dosye sa a e nan alò ki genyen chaj nan moman paske yo remèt li rapò a e misye deja lanse de envitasyon e envitasyon sa yo Pascal pral ede nou konprann yo e selon li menm pa rapò paske Pascal atè a Pascal an konesans de koz misye pral pale Pascal pral di nou sa ke l panse kòman l konprann reyalite an èske w konprann paske sa k gen la a e pa nenpòt bagay ke l ye e jan m di nou an nou genyen e nou genyen Pascal ansanm avè nou e nou pral pale ansanm avèk Pascal. Vwala, Pascal ansanm avè nou. Pascal, byenvini. Kòman nou ye, Pascal? Aktyalite a chaje kou lapolòy, san pil koze k ap pale, men ou menm ou atè a. Ou atè a, ou devan pèp la, pèp la avè w, ou wè tout sa k ap pase a. Kòman nou ye? E nou salye w, Bertho, nou salye tout fidèl entènot nou yo. E nou byen kontan avèk yo pou nou al pale koze peyi. Paske gen anpil dosye nan la Repiblik. E de koripsyon e se yonn nan pi gwo obstak avèk devlopman nan yon peyi. Trè byen. Paske Ayiti jodi a la ou wè kote majorite sosyete a, m kapab di majorite moun anndan peyi a ap viv e nan kras. Pa gen lopital, wout fin kraze, e timoun pa ka al lekòl, e ou jwenn anpil batiman skolè e an movèz eta, an plen venteyinyèm syèk, an 2023, e timoun toujou ap pran ledikasyon e anba e tant e avèk ki fèt avèk tach kokoye. Epi pandan nèg ak fanm ap gagote de gwo lajan anndan peyi. E se sa k fè e kesyon koripsyon sa se yon bagay nou menm n ap swiv de prè. E m kapab di e gen anpil moun k ap eseye krache sou travay ULCC a. Non. E paske nou toujou di enstitisyon yo li menm yo p ap fè travay yo, men si yo deside souke kò yo, menm si nou konnen e pa rapò avèk volim koripsyon ki anndan peyi a, sa pa sifi. Men, y ap kontinye met chalè nan kò yo, epi yo kontinye fè travay yo, paske gen lòt enstitisyon ki dwe souke kò yo tou. Ou genyen Lakou dèkont, paske gen yon bann jij nan Kou dèkont la k p ap regle anyen. Paske ou pa ka lage sèlman nan ankèt ULCC a, paske e la kesyon odit la, se Lakou dèkont ki genyen pou l al apwofondi bagay yo. E pou rive detekte e lòt nèg ak fanm ki nan bwote lajan peyi a. Bon, e gon kantite e nèg ak fanm la ki epengle e nan rapò ULCC e pwodui e sou kesyon koripsyon e nan administrasyon piblik la. Ebyen, komisè gouvènman Pòtoprens lan e mèt Edler Guillaume, misye deside e m kapab di pou li e lanse kèk envitasyon pou mesye dam sa yo. Pou yo vin devan l, pou yo vin eksplike. Bon, nou wè gen nan yo k kòmanse e wè bagay la cho pou yo, k ap lage pye. Maten an la, e ansyèn e direktris adjwen ONA a, ki se Stéphanie Mondestin, t ap eseye wè kijan pou l kite peyi a. Sa vle di pou l te pase nan èpòt la la, epi pou l te lage kò l an Repiblik Dominikèn. E de la Repiblik Dominikèn, pou l te lage kò l an Ewop, pou l al kache. Bon, avèk vijilans lapolis ki te nan èpòt la, e yo met men sou li e kondwi li nan komisarya e Dèlma 33 a. Bon, lè manmzèl rive, komisè gouvènman an li menm ki te lanse envitasyon an, e genlè manmzèl ta fè kwè se envitasyon an potko rive jwenn li ki fè l t ap kite peyi a. Bon, enfòmasyon yo te tout tout rezo sosyo yo. Tout kote. E pou le moman, e li nan gadavi e komisarya Dèlma 33. E tout dokiman vwayaj ke l te gen nan men li, komisè gouvènman an rekipere yo. Ok, sa vle di ke tout dokiman la nan men komisè gouvènman an atandan pou l ale nan devan pakè, se sa? Wi, an atandan pou l ale devan pakè, yo rekipere tout dokiman vwayaj ke l te gen nan men l. Bon, e se pa sèl Stéphanie Mondestin ki te gen randevou e lendi e kap 27 novanm 2023 e pou t al reponn kesyon komisè gouvènman sou kesyon koripsyon e ke yo repwoche yo, te genyen e Djemle Jean Baptiste e Alfredo Antoine e ki sou lis la, e gen lòt toujou nan lis ONAV, e pase randevou a se 27 yo te kase randevou avèk moun sa yo. E lò, pase kesyon ONA se yon bagay ki dwe, e ke nou dwe pran o serye. Non, dosye ONA, dosye ONA, e dosye ONA Pascal, men sa k pase. Pascal, fò nou ede peyi a konprann. Paske ti malere malerèz k ap travay nan faktori a, petèt ke l gen dwa pa konprann lè yo di LONA nèg ap bwote kòb nan LONA, bwote kòb nan. Fò Pascal, fò n rale sou sa, pèmèt peyi a konprann ki lajan k nan LONA, ki kòb ki nan, kote kòb sa soti l tonbe nan kès LONA a, e ki koz nèg vin bwote konsa. Kot kòb la soti? Ebyen, ki kòb li ye? Se kòb, lè w pale e se kote moun yo asire pou lè vyeyès yo. Sa vle di lè yo pa ka travay ankò, yo pran yon pousantaj nan lajan ki nan salè pwatrinè e ke y ap resevwa nan men patwon, epi yo di moun sa yo asire. E lè yo p ap ka travay ankò pou yo kapab achte, jwenn yon ti bagay. Bon, e lajan sa, se lajan e moun ki nan faktori. Jan nou di l, lajan pwatrinè, e lajan pwofesè lekòl, paske lè w pale de pwofesè lekòl, e k ap bay moun e edikasyon, ki fòme, e tout kad anndan peyi a, se yon kategori ke yo neglije. Ebyen, se lajan moun sa yo. Ou genyen lè ajan de sekirite yo tou, ke nèg isi ap eksplwate. Paske gen de fwa w tande, e menm nèg k ap bwote kòb nan ONA yo, gen de lè, lè w tande yo revoke ajan sekirite sa yo, yo pa janm peye yo on goud. Sa vle di yo revoke yo, e si ajan sa a vle pouswiv yo e devan lajistis, yo fè gwo presyon paske konn se yo gen kontwòl gang. Lè w pran nèg tankou Youri Latortue. Yo ka fizye l menm. Lè w pran nèg tankou Youri Latortue, misye gen konpayi de sekirite. Eben, se lajan moun sa yo ke l ap bwote e nan ONA wi. Paske gen anpil moun k ap di wi, e Youri Latortue, lajan ke l vòlè a, li envesti l dan la pwodiksyon nasyonal. Men, se pa sa n bezwen nan peyi a, sa vle di pou se sèlman Youri Latortue ki gen opòtinite pou envesti. Paske Youri Latortue te senatè de la Repiblik, men kisa l te fè pou te pèmèt kesyon prè anndan ONA demokratize pou tout moun kapab prete nan anndan ONA? Men, èske peyi a ka rezime sèlman avèk Youri Latortue? Non, li pa ka rezime sèlman avèk Youri Latortue. Gen prè epi mete. Diskou sa yo, mwen menm, m p ap kenbe yo pou pèsonn nèg. Sa vle di ke gen prè tou, fò n ta ede mete bon jan lwa tou pou lè yon moun prete pou konnen ke ou gen obligasyon pou ke w peye. Paske nan peyi sa nèg pa respekte lajan leta. Epi se pa, e non sèlman lè w prete fòk ou remèt, e fòk tout moun ka prete nan LONA tou. Fòk jodi a, kontribyab yo, moun ki e kontribyab yo, moun ki nan faktori e k ap touche salè minim e pwatrinè a. Jodi a, si l bezwen prete yon ti kòb pou l fè, pou l ouvri yon ti komès avèk yon bak sirèt, yo p ap prete l nan ONA. Men, y ap prete plizyè santèn e milyon de, e ou kapab de milyon de goud, de milyon de goud avèk de gwo chabrak e pou al moute pwòp antrepriz yo pou yo regle afè pèsonèl yo. E ki lajan mwen di w? Se lajan e moun ki ap travay, k ap touche salè pwatrinè a ke nèg y ap bwote nan ONA. Ebyen, bon lajan sa w tande nan ti bout tan Djemle Jean Baptiste pase nan tèt ONA, sèlman nan loka, nan kesyon machin, Se grav wi, mèt la. Lajan ke l depanse, li evalye a 61 milyon de goud. Se sa, nèg sa yo Pascal, poukisa nivo mechanste sa menm nan kay nèg sa yo Pascal menn? Se ayisyen yo ye mesye. Oh Letènèl. Sa vle di se de nèg ki gen konpayi, se ki konpayi lokasyon yo fè rich konsa wi. Yo ta monte pwòp konpayi lokasyon yo pa anba papa pou yo ka fè kòb la wi. Se yon peyi Pascal, se konplo, se vòlè, se visye mèt la wi. Epi kòmsi nèg yo detwi yon peyi nan nivo parèy mèt la. mesye, wo. Eben, lè w tande nèg la li menm l al lwe machin e nan konpayi, e nan lokasyon, se pwòp konpayi zanmi yo, e pa yo. Kounye a yo fin bwote lajan an, kounye a ou wè y ap mache nan tout medi, nan tout kote, ou wè yo epengle nèg ki nan bwote lajan nan LONA, nèg ki ap bwote lajan nan ministè edikasyon nasyonal, nèg ak fanm, paske gen fanm nan yo tou, sa ki nan detounen byen piblik lè yo te senatè, kounye a y ap chèche espas laprès, sa w tande a pou y al defann tèt yo, pou y al blanchi yo. Bon, gen de espas nèg yo pale, bagay la pa tèlman, li pa montre w vrèman nèg sa yo ap fè yon travay pou blanchi e mesye yo. Men, gen de emisyon m ap tande leswa, y ap envite de nèg vin nan yo. Monchè, nèg sa yo malonèt anpil wi, si w pran yon nèg tankou Guerrier Henry, se yon nèg ki malonèt anpil wi. Ah, misye, franchman, franchman, oh, avan yè la, papa, mwen, nèg sa, oh, franchman. Misye se yon danje, papa. Misye se yon delikaka, wi. Yon delikaka, misye. Misye pa, Pascal, nèg yo pa t janm te bon moun non, mèt la. Nèg yo pa bon moun non, Pascal, menn. Se moman pou yo pral ravitaye la pou yo fè yon ti kòb nan koripsyon sal sa, wi. Avèk kòwonpi kriminèl sa yo, wi, mèt la. Ou konprann? Nèg yo pa serye, Pascal. Se yon peyi ki santi. E se medya k pouri peyi a konsa. Fè nèg la konnen ke l dwe vòlè. Depi l vòlè, li kite yon ti kòb pou jounalis. Èske w konprann? Se nou menm ki vin detente vòlè sa yo, wi. Vin detente pa serye sa yo, wi. Alò, chyen sa yo mèt la, dènyèman la, m wè youn nan ravèt la soti pou l jape mwen. Gen youn ki soti pou l jape mwen la. Paske m site non Boulos. Ou konprann sa m di w lan? Misye di ke, oh wi, 10 dat la. Ok, m te bay yon dat ke Boulos te kite peyi an. Ok, dat lan pa egzat. Enben jisteman, ou pa t janm te pale de dosye a vre, apa m fè w pale de li, bann salòp sal kote nou ye. Nou fout pran peyi avèk yon mikwo pouri santi, nou fèmen anndan yon estidyo pouri santi mayas mèt la. Nou chita la, nou fè 27 lane n ap bay mantò, pwoteje vòlè. Yon peyi santi nan men nou. Nou tout rich kòm jounalis. E peyi an fout sal. Grangou ap tiye moun nan peyi an. Polisye still pa ka touche. Pwofesè lekòl still pa ka touche. Lekòl still ap kraze nan peyi an. E tout pitit nou aletranje. Nou jwe, nou fè menm, nou fè bagay la menm jan avèk politisyen. Nou pran pitit nou, madanm nou al mete aletranje. Epi nou ret nan peyi avèk yon bwa mikwo nan bèk nou, n ap fè lajan. Epi n ap rele tèt nou jounalis. Jounalis kisa? Yon ekip ti visye k ap fout defann lendefandab mèt la. Nou panse n ka vin kanpe devan moun de byen. Mwen m di nou yon grenn bagay. Lontan lè chyen sa yo te vin nan mikwo, se yon ekip chyen ki t ap chèche zo, ki te grangou, ki te grangou k ap pran fre tout kote. Mwen m ap di nou sa trè byen. Nou menm nou se de moun ak konviksyon e nou rezoud pwoblèm manje nou deja avan ke n vin pale la a. E pa ti chyen sa k pou vin jape moun nan. Kòmsi Pascal peyi a santi mèt la. E pa fòt moun. Je di, kòmsi nèg yo vòlò kòb lona. Nèg yo patisipe nan tout kalite bagay. Nan vòlè machin leta. Kou yo epengle nèg la. Pou lajistis ta tande nèg lan. Kounye a ou jwenn yon jounalis kanpe pou l ap pwoteje vòlè. Pwoteje visye mèt la. Ou pa fout moun, ou pi santi ke vòlè sa. Ann avanse Pascal. Non. E non, depi nèg yo, yo vòlè lajan leta, yonn nan bagay ke yo fè, e yo asire yo ke y ap gon kantite lajan, yo gon kantite rezève pou machann mikwo pou defann yo, paske yo konnen e machann mikwo yo transfòme espas e medyatik yo se kòm e an tribinal. Yon pati pou e jij e komisè gouvènman e dwayen. E sa wi, depi nèg y ap vòlè nan leta, se sa yo fè wi. E sa k fè w wè e yo jwenn espas pou eseye ap blanchi tèt yo. E jodi a la, dosye sa a la, se mèt Edler Guillaume, li lanse envitasyon. Men, fòk sosyete a rete vijilan. Paske, pa gen moun ki pral bay nèg sa yo yon kat blanch la. Sa vle di panse e ke yo pral e kòm komisè gouvèneman, misye pral jwe wòl li e kòm e defansè e sosyete a. Paske tout moun konn kòman nèg sa yo rive kote yo rive a, e se reprezantan e pouvwa defakto e nan pouvwa jodi a la ki gen anpil kòripsyon ladan l. Bon, misye deside pou l evite nèg yo paske e li genyen pou l tande Nenel Cassy, paske 27 novanm, l ap gen pou l tande Jemley Jean Baptiste, Alfredo Antoine, e madanm sa k t ap chèche leve kouri e kite peyi a, e Stéphanie e Mondestin. Mondestin. E 28 novanm 2023, e l ap gen pou tande Nenel Cassy. E tèlman Nenel Cassy kòmanse wè bagay la mele nan men li, paske li wè pa gen okenn chans pou l al devan, pou l ta pral devan komisè gouvènman an, e pou l pa ta rete dèyè do kat miray, e wè yè, misye oblije e al fè e al fon sanblan, sa vle di e li al pote solidarite avèk de moun ki nan Kafoufèy. Bon, moun ki nan Kafoufèy yo jodi a la, ki oblije kite lakay yo, e bandi met deyò a, bon, kiyès ki t ap alimante kesyon gang anndan peyi a? E pa yo menm? E se pa mwen ki di l non. Se pa mwen ki di l. Se de nèg ki sanksyone wi, ke peyi Kanada sanksyone pou aktivite gang anndan peyi a. E se menm nèg yo sanksyone pou aktivite gang nan. E se li e k ap pran pòz li pral pote e solidarite avèk moun nan Kafoufèy. L al pote solidarite e pran pòz l al pote e solidarite avèk moun e Kafoufèy yo. Se pou li ka, m kapab di, l ap chèche e atansyon popilasyon an. Olye, ou wè, l ap chèche solidarite popilasyon an. Sa vle di, lè yo mete l anba kòd, yo fè l kan, yo fè l rete dèyè do 4 miray, menm jan Maki Kesa ret dèyè 4 miray nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Sa vle di, moun sa yo li te fè kwè l al pote, l al pote yon grabday ba yo a pou yo vin mobilize, pou yo vin di se pèsekisyon politik. Bon, dat Nenel ap kraze peyi, dat Nenel ap kraze peyi a pou Nenel pa pase de pèsekisyon politik. E pa sa non, dat moun Kafoufèy nan pwoblèm. Gade, gade, wi, ann gade, dat misye ap kraze peyi a. Sèlman, bagay la p ap limite sèlman sa avèk Nenel Cassy. Fòk lòt nèg yo, fòk lòt yo parèt devan lajistis. Se sèlman sa. Paske, m p ap dakò se sèlman se Nenel k al nan, k ale, ki pran kòd. Fòk tout akolit li yo sibi menm sò avè l. Kounye a, yon nèg pa pral di konsa w ap pouswiv Nenel Cassy, epi pou ki w ap pwoteje André Michel. W ap pwoteje. Bon, nan destabilize, nan destabilize peyi a, se pa menm ekip la. Men, Pascal, gon grenn bagay pou n di la. M ap gade pou m wè, e si w ap raple ou, e dosye Petro-Caribe an. Dosye Petro-Caribe an. Ou sonje ki kalite politik ke nèg opozisyon sa yo fè avèk dosye sa? Ebyen, ou pa, dosye sa, patnè, se youn nan dosye, si ke lajistis ta vle, Nenel Cassy se youn nan, e se la wi, m sonje Eric Jean Baptiste tou pwen sa. Gon rankont ki te genyen pou te jwenn yon akò politik ou bagay kèlkonk, epi Nenel Cassy tou mande amnisti. Non, amnisti. Wi, tou misye tou mande amnisti. E amnisti yo te mande, a vle di non, e non rankont ki t ap fèt, Eric Jean Baptiste te mete bagay la nan lari. Mesye, bòdè, bòdè, m p ap ba w manti, mesye. Non, peyi a gen anpil koze ladan l, sa vle di, Nenel Cassy, li pa bezwen ap nan kou jodi a la, se li ki fin mete moun yo nan sa li avèk lòt ekip nèg SDP li yo, epi pou l ap pran pòz, ap pote solidarite e avèk moun Kafoufèy, se pou Nenel Cassy aranje l pou l al reponn kesyon komisè gouvènman. E komisè gouvènman pa te nan kesyon konplezans li pral ye avèk Nenel Cassy. Paske nèg yo, nèg yo se lajan leta, se sosyete a yo fè tò. E mèt Edler Guillaume k ap touche lajan pèp la kòm e defansè sosyete a, si l pa ka, si l pa ka kriye, pa fè lèd. Ah, Pascal, fò misye konnen ke sosyete ap gade l la, n ap gade misye la trè byen. E mwen menm, franchman, Non, se misye pa ka. Misye konnen gen zye k ap gade li. Se bon zye k ap gade li. Èske w konprann? Wi, paske si misye pa ka, si misye pa ka kriye, pa fè lèd, paske misye genyen, misye gen lòt nèg toujou, paske nan dat premye desanm, paske se yon lis ki long, paske se anviwon 12 e m kapab di envitasyon ke pakè a lanse. Premye desanm, genyen e Joseph Lambert, Garcia Delva, Hervé Fourcand, pou site sa yo sèlman ki genyen pou al reponn e kesyon e komisè gouvènman an sou kesyon e koripsyon e zak koripsyon ki peze sou do yo e daprè rapò e ULCC pwodui a. Bon, e se de nèg ki ta e ki ta dwe sibi menm sò avèk Maki, Maki Kesa. Maki Kesa, jisteman. Ni Lambert, Garcia Delva, e Hervé Fourcand. E menm, wè Hervé Fourcand, to ou ta Hervé Fourcand p ap antre lakay li. Paske, wè Walter Wesser Voltaire, depi lè l soti Washington, an vwayaj. Miami an, depi lè l sot Miami, sot rankontre avèk FBI la. Miami, sot Miami, sot rankontre avèk blan, ou wè misye gon mache prese. Misye pa menm moun nan, non. Li gon mache prese. E ou wè, li tounen konvoke e towo yo rele Hervé Fourcand. Wi, Hervé Fourcand te devan l. Men, bon ou wè, envitasyon sè dènye tan yo, ou wè, e nèg yo, yo pa fin santi yo alèz, menm jan yo te ye lè yo te konn al devan misye premye fwa. Ap souri lontan, ap ri. Bon, bon, w ap gade Hervé Fourcand nan premye envitasyon lè li reponn li. Ou pa wè menm deklarasyon misye pa t vle fè avèk laprès? Li pete kouri tankou avèk tout boulin wi. Se kouri tankou avyon wi mèt la. Ou konprann? Ay nèg yo fin destabilize yon peyi. Yo kraze peyi a kounye a jodi a, yo tout ap fè sosyete a kwè yo se inosan, yo se kesyon pèsekisyon politik. Pa gen kesyon pèsekisyon politik. E nèg pa ka vin sèvi avèk espas medyatik, sèvi avèk mikwo laprès pou vin defann tèt yo. Nèg yo pa gen lòt bagay pou nèg yo fè, tann lajistis rele yo, pran avoka yo pou al defann yo. Dayè laprès pa ka tounen yon espas, sa vle di, pou ap trete de dosye. E se de dosye, m kapab di ki konsène la Repiblik. Paske se chak grenn sitwayen anndan peyi a, wi nèg yo viktim lè w tande yo nan kesyon koripsyon. Ann gade ministè edikasyon nasyonal jodi a la ki epengle nan kesyon koripsyon sa a. Bon, Bann lajan ap antre nan kesyon dola 50. E se sa k fè nou mande ULCC fò l fon kout pye nan o nivo FNE. Fon kout pye nan FNE. Paske lajan FNE a pou n konn kote l fè. Paske tout lekòl ki te andomaje oubyen kraze nan tranbleman de tè 12 janvye, jiska prezan yo poko rekonstwi yo. Lekòl yo poko rekonstwi. Majorite lekòl sa poko rekonstwi. Mesye Pascal, lè m ap tande kantite lajan e ke nèg yo lwe pou yon pakèt lokal pou yon sèl ministè. Yon sèl ministè wi. Yo lwe yon pakèt lokal Pascal, kantite milyon ke m ap tande a. M di mesye, èske mesye, poukisa nèg yo pa aji de bòn fwa? Yo fè yon bagay pou peyi a, paske gen de bagay ke w fè Pascal, li rete. Li rete pou tout bon. Èske w konprann? Si m pa twonpe mwen, se sou Preval Pascal. Building sa yo, site administratif anba a, se sou Preval pwojè sa kòmanse. Ok? Sa vle di ke se sou Preval li kòmanse, sou Martelly li kontinye, li fini, li sanse fini sou Jovenel. Byen ke e pa tout ki fini. Èske w konprann? Li kòmanse lontan. Men Pascal, gen de bagay ke w fè. Men lè w vini mesye, nou, kòmsi pou n fè plezi avèk yon seri de moun ki gen yon seri de kay Pascal. Nèg kay wi, yon seri de ti mezon abitab nèg genyen wi. Yo, nèg yo pwofite pou fè yon seri de kontra, gre a gre, ou konprann, pou yo bwote milyon sou do yon peyi mesye, pandan ke pwofesè lekòl pa ka touche. Epi n ap mache lwe kay nan men moun pou n mete swadizan ministè pou n fè biwo, pou n fè nèg fè milyon. Pascal, ou wè jan de bagay sa yo mèt la. Pèp ayisyen gen dwa poko konprann lè yon nèg detounen lajan leta, lajan taks yon pèp. Lajan taks yon pèp, se li menm ki la pou fè de pwojè andedan peyi an. Se ke lè yon lopital manke yon bagay, se lajan taks ou an ki pou achte l mete l nan lopital jeneral. Lè yon moun malad, li rantre lopital jeneral, li mouri paske l pa jwenn swen, se paske lajan w lan, gon gwoup de moun ki swadizan otorite nan leta k ap vòlè kòb ou an. Fòk pèp la konnen ke ki kantite moun nèg sa yo detwi pandan ke yo dirijan peyi sa a, mesye. Paske fòk pèp la konnen, lè nèg la detounen lajan peyi w, ou gen dwa pou fè l nenpòt bagay tou, paske se lavi w ke l menase. Nèg la ap rich sou ou Pascal, pandan ke pitit li, madanm ni ap viv byen aletranje. Pitit ou pa ka al lekòl an Ayiti, epi pitit pa l pral lekòl chak jou aletranje. Pascal, nèg yo pa gen kè imen. Nèg yo pa reflechi antanke Ayisyen. Nèg yo pa gen lanmou pou peyi a. Nèg yo pa renmen pèp la Pascal. Nèg yo detwi tout yon sosyete mèt la. Nèg yo fè timoun pa ka al lekòl nan peyi. Fò ta di vrè objektif nèg yo, se rann peyi a kòmsi m ta di w gon kantite jèn ki sòt nèt nan 25 an ankò. Moun pa al lekòl nan peyi Pascal, sa pa di lidè politik la anyen. Pou nèg lidè politik nan peyi Pascal, ou lidè politik nan peyi w ap fè politik, ou anvi gen pati politik, kounye ou pa rantre nan inivèsite, nan inivèsite yo Pascal, se pa, tande, lè w pa ankouraje jèn al lekòl la menm, kisa w anvi fè menm? Pascal. Non, non, rezon k fè nèg yo pa ankouraje jèn y al lekòl la, e w ap wè nèg politik yo, yo plis ankouraje jenès la nan kesyon boule kawotchou, bloke lari, voye kout wòch sou byen prive moun, met zam nan men yo. Sa vle di, se pou pitit mas yo pa janm vin okipe de fonksyon anndan peyi a. Pandan w tande y ap ankouraje jenès la nan kesyon boule kawotchou, voye kout wòch, mete zam nan men, y ap itilize lajan leta epi voye pitit pa yo al pran fòmasyon dan de grann inivèsite ewopeyèn, nò amerikèn. Sa vle di, pou se pitit pa yo ki vin ap domine pitit ou menm. Sa vle di, fò l fèt de jenerasyon an jenerasyon. Jenerasyon an jenerasyon. Se pou sa, wi, ou wè nèg yo. Bon, ann gade lòt kote, lidè politik la pa gen enterè pou l bay edikasyon avèk jenès la. Ann gade menm osen pati politik yo. Ou p ap janm wè lidè politik la li menm l ap fè fòmasyon pou jèn k anndan pati politik la. Paske li bezwen kite yo nan inyorans. Paske pou moun, pou jenès la ap rele jiskobou, tèt anba, dèyè yo, fòk yo nan inyorans. E se sa wi ki fè yo kenbe yo. Yo kenbe yo e ou wè nèg ak fanm ki pran tèt leta pa janm fè kesyon edikasyon se yon priyorite pou yo. Se paske se menm politik e bwaye a ke y ap aplike. Bwaye te klè li di semer l'éducation c'est semer la révolution. Yo pa vle, paske si yo bay moun edikasyon, yo eklere je pèp la, l ap revòlte kont yo. Se kite yo nan fènwa e pou yo kontinye ap domine yo. Se nan objektif sa, wi. Se pa lòt bagay ankò. Ou wè nèg yo tou, ou wè y ap aji, se bwote lajan leta, a regrè afè pèsonèl yo, men pa janm bay pitit mas yo edikasyon. E se yon plan. E se sa fè nou di, sistèm sa k an plas la, se yon sistèm ki granmoun. Se yon sistèm ki genyen plis ke 200 zan an plas. 200 zan. E nèg yo kontinye, epi nèg yo kontinye ap fè richès yo, e avèk men, anndan menm sistèm nan. E w ap sezi wè, gen de nèg, kou yo fin fè lajan anndan sistèm nan, yo pèdi pouvwa, rapid ou tande yo gentan revolisyonè. Ayayay, mesye o. Dayè gen anpil nan yo k ap pran, yo pran popilasyon pou bann enbesil tou wi. Yo pran tout moun pou egare. Yo pran tout moun, sa vle di pou tout pitit Bondye pou kana sovaj. Nèg la li menm li te okipe de fonksyon anndan leta a. Li t ap bwote lajan, li t ap fè koripsyon. Epi kon l pa nan pouvwa, l pèdi pouvwa, epi transfòme tèt li rapid rapid an militan revolisyonè. Konsa nèg la ap rantre nan tout kalite zak malonèt. Men peyi a kraze la, se nèg ki te genyen de pòs de responsablite ki pa t jwe wòl yo ki fè peyi a rive nan nivo sa a. Efektivman, efektivman, Pascal. E se sa k fè nou di, jodi a la, fòk gon batay ki fèt pou n gon lòt klas politik, fòk genyen de san nèf k ap fè politik anndan peyi a. Oui, de nouvèl tèt, jisteman. Ya, se sa. De nouvèl tèt la, se pa avèk de kowonpi. Paske nan nouvèl tèt la, fò n trè pridan. Fò n pridan, fò n pridan, fò n triye. Fò n triye fwa sa. Fò n mete de baliz. Wi, dayè nou pa bredjenn, fò nou bese triye nou menm. Bredjenn ki pa nan bese triye. Fò n triye nou menm. E bredjenn ki pa nan bese triye. Lè w tande yon nèg jodi a la, e kounye a la, Djemle, pral di w se pèsekisyon politik. Wè, ou tande wi, nèg la li menm, pandan 20 mwa l pase nan tèt Lona, li pase nan tèt Lona, sèlman nan lokasyon veyikil, li depanse 61 milyon de goud. Pandan Chesnel ki pase plis ke 4 an, li depanse 5 milyon de goud. Non, fò misye reponn kesyon. Fò misye reponn kesyon sa. Bon, Chesnel ki t ap fè gagòt, wi. Chesnel, ou konnen ki fè tout gagòt, ou konnen yo, wi. Alò, Chesnel pa rive itilize tout lajan sa pou lokasyon machin, epi ou menm ou la pandan ti kas tan. Mesye, Pascal, nèg yo mechan, mesye. Men nèg yo mechan, nèg yo malveyan, mèt la. Kounye a, yon moun panse Nenel Cassy, Nenel Cassy pral rive devan jij la pou l ta rete. Sa vle di, misye se yon nèg ki manti. Sa vle di, misye ap di, misye pa t menm relve kantite kont ke l genyen. Sa vle di, misye chaje kont an bank, ki chaje lajan sou yo. E lè n raple nou dosye BMPAD sa, kantite kòb ke nèg yo bwote nan BMPAD, se pa ti lajan piti. Kounye a la, anpi Nenel ap al fè kout pye nan Kafou Fèy, al pot solidarite. Ebyen, Nenel pa gen solidarite ou pral pran nan men l la. E viktim kesyon koripsyon yo, se yo n ap tann ki pral nan kesyon pa manyen Nenel. E ou wè Nenel? Depi yon moun site non Nenel anndan peyi a, yo di, oh! Danje. Ou site non Nenel? Ou pral mouri. Ou pral mouri. Yo tout ou pral mouri, wi. Oh, oh. Yo tout ou pral mouri. Yo tout ou, yo tout ou. Paske se nèg yo kontwole, yo kontwole gang anndan peyi a. E se pa, yo kontwole, yo genyen Lapolis e lapolis anba men yo. Oh, li gen lapolis, monchè, lapolis avèk Frantz Elbé, li gen lapolis, li gen lapolis avèk Frantz Elbé. E ti mesye, e mesye Fantôme 59 yo, avèk yo, yo gen lapolis avèk Frantz Elbé ankò, e menm mesye Fantôme 59 yo, Pascal. Sa vle di ke gang nan toupatou. Pascal, mwen menm, e sa ke m t ap di w, depi yon nèg ap goumen, depi yon nèg politik Pascal ap goumen pou l gen chèf de lapolis, li pa ka bon moun. Li pa ka bon moun. Mèt kò m si w vle. Non, men se yon rans li ye tou, wi. Li pa ka bon moun, pou yon peyi pouri. Yon peyi pouri. Non, non, paske se yon peyi ke n dwe goumen pou n refè peyi a. Kòman w konprann yon nèg tankou Nenel Cassy, ki gon dosye pandan o nivo de la DCPJ, epi se li k ap mete chèf de polis avèk yon Privè ankò. Privè a kiyès li ye? Yon nèg ki te enplike nan masak Lasiri. Privè pa bon moun. Privè pa bon moun. Non. Privè, moun Lasiri pa janm jwenn jistis non. Se tande, se tande viktim Lasiri yo tande e Privè libere, anpi Privè senatè, sot senatè Privè prezidan wi. Se grav mèt la. Oh. Se grav. Se sa wi. Se enpinite a. Absans de jistis e lenpinite k met peyi a kote w wè l ye la. E yonn nan pi gwo, e yonn nan pi gwo, yonn nan pi gwo batay ki fèt anndan peyi a, se batay kòman pou mete kanpe lajistis. Se lajistis ki fè yon peyi. Nèg ou tande ki ap antre anndan trezò piblik la, l ap bwote lajan, se paske l konnen anndan sistèm jidisyè la, li gen jij pa li. Men vwala. Se sa m ap di w la, Bernard Sainvil, on Bernard Sainvil, pwoteje vòlè, ki gen dosye yo nan men li, kounye a li pral di, l ap distribye dosye a, kounye a li pral distribye, li pral distribye li, epi l ap di, jij sa se Lambert ki te mete l, ban m remèt dosye Lambert avè l, Nenel ki te mete sa, ban m distribye dosye Nenel avè li, e te Gracia Delva menm bagay la, se konsa l pral fè l. E se sa k fè, mwen, sosyete a dwe fokis sou Bernard Sainvil. Paske, jodi a la, Bernard Sainvil pa ka vin kanpe la pou l ap vin pwoteje bouwo. E gen anpil moun ki pè, ki pè denonse yo, sa vle di, sa vle di lè yo parèt devan tribinal pou Bernard Sainvil pa mande jij kenbe yo. E se sa k fè w wè, yo pa janm, anpil nèg isi pa vle denonse nèg kan, nèg ak fanm k anndan sistèm jistis la. Yo pa kapab, yo pa kapab paske yo bezwen yo. Kowonpi yo ye. Yo menm vòlè yo. Yo menm vòlè yo. Gade, lè w rive, lè w rive anndan penitansye nasyonal, ou wè gon kantite moun ki nan sa yo rele detansyon prevantiv pwolonje a. Rezon fè gen kantite moun sa yo anndan prizon an, se paske se malere ak malerèz ki pa gen kòb pou yo peye jij wi. 80 pousan nan yo, se de moun ki fin, ki pa fè de bagay ki grav non. Paske tout gwo asasen, bandi, vòlè ta dwe nan prizon. Yo tout nan lari. Se nèg, se de nèg yo pran nan arimaj, yo gade vizaj li, anpi w tande yo di, li sanble l ta fè l. Anpi y al lage l nan prizon. Rezon k fè yo pa janm gon jij ki sou dosye l, paske li pa gen, li pa gen kòb pou l peye e avoka kowonpi tou, paske sistèm, sistèm jistis la, se pa sèlman jij yo non, gen dè avoka kowonpi. Wi, ebyen se avoka yo menm monchè. Majorite avoka, majorite avoka anndan peyi a, yo nan malvèsasyon. Vòlò yo ye Pascal. Kòman òganize yo? W ap jwenn kèk grenn mèt la. Komisè gouvènman, komisè gouvènman ak jij lè yo pral vòlè tè. Yo pa ale pou kò yo non. Se yon rezo k moute wi, ki gen komisè gouvènman ladan l, jij e lapolis e pou al vòlè tè moun, vòlè kay. Vòlè tè, vòlè kay. E fòk bagay sa yo fini. E batay kont koripsyon an, se yon batay ke peyi a dwe angaje ladan. Trè byen. Nou pa ka tande, nou pa ka tande tout kòb sa y ap blanchi anndan peyi a, jodi a la pa gen lopital. E si vrèman Lakou dè kont ta vin apwofondi ankèt la, jan ULCC mande pou l fèt o nivo ona e l ta fèt anndan tout enstitisyon yo, n ap vin wè lajan ke nèg isi gagote plis ke lajan Petro Caribe a. Zanmi Pascal, volim kòb nèg isi. Lajan yo gagote nan administrasyon piblik la plis ke lajan Petro Caribe. Patizan, e si, si pou tout bon, ta ap gen yon sa rele yon pwosè nan kad dosye Petro Caribe a, e lè sa w t ap wè, evidaman, kilè, kot nèg, alò kot nèg isi ta pral pran kòd pou tout bon? Non, mwen, non, gade, si gon odit ki fèt, non, si gon odit ki fèt nan administrasyon piblik la, sou jesyon nèg isi, sou lajan nèg isi bwote nan administrasyon piblik la, lajan sa yo plis ke lajan Petro Caribe, lajan ke Venezuela te prete n nan kesyon gaz la. Li plis. Wi, lajan Petro Caribe, yeah, e li menm, wi. Ki plis? La, ann gade dola, ann gade nan kesyon dola 50 la, gon kòb nèg ap rantre san kontwòl. San kontwòl. Pa gen pèsonn k ap pale de li. Ki kesyon pou nou poze, kisa nèg sa yo fè avèk lajan dola 50 lan? Paske lè n ap gade, lekòl yo toujou rete nan kondisyon kritik. Ou wè tout lekòl yo an movèz eta, kraze. Timoun ap pran edikasyon e anba tant ki fèt ak tach pa mil. Kisa dola 50 sa fè? Se de bagay ke nèg yo itilize epi pou yo anrichi tèt yo. E se sa fè n ap lanse n ap lanse SOS pou Hans Louis Joseph, ki se direktè ULCC, pou misye, pou l fè yon kout pye nan anndan FNE. Fon Nasyonal Edikasyon. Fon tcheke, fon tcheke, fon tcheke pou nou. Ou gen OAVCT, gen OFATMA. Paske la dola, wè FNE yo di a, e la dola 50 lan, e la pou n al kontwole dola 50 lan, wi. Misye gon bwat pou misye ba nou la vre, mèt la. Oh, dola 50 moun yo, dola 50 yo, nèg y ap bwote a, se la pou n al chèche dola 50 lan, pou n al gade, e se pa sèlman ULCC, fòk la Cour des comptes souke kò l, paske gon bann jij nan Cour des comptes, m pa konprann, èske se kòb yo resevwa nan men enstitisyon sa yo k ap fè koripsyon an, epi pou yo pa al fè odit? Se grav wi, mèt la. Oh. Se grav, se grav, se vrèman grav. Non, non, se la mobilizasyon popilè, paske fòk jodi a sitwayen yo tou, yo kapab pran responsabilite yo pou yo mande, pou yo mande, pou yo mande kont. Wi, fòk sitwayen pran angajman yo. Youn nan pi gwo pwoblèm nèg, youn nan pi gwo pwoblèm nèg ak fanm k ap dirije peyi a genyen, se lè w ap mande yo, se lè y ap mande yo redisyon dè kont. Non, sa vre patnè m yo prè pou yo boule w. Mande yo kisa lajan fè. Depi w antre nan kesyon redisyon dè kont, tout plim moute sou do yo. Tout plim moute sou do yo. Yo prè pou yo tiye w, wi. Fò ta, non, yo prè pou yo tiye, pou yo fè tout zak. Paske lajan yo t ap dirije a, se pa lajan Leta, e lajan sitwayen yo, lajan kontribyab yo, se lajan pèsonèl yo, yo t ap dirije. Yo t ap jere. Bon, Pascal, fòk moun yo pa pè tou, fòk moun yo pa pè pou yo goumen pou kesyon koripsyon, paske koripsyon an, jodi a se li k mete peyi a la kote li ye. E vwala. E an nou wè yon lòt dosye ki enpòtan la. Ou Wanament, ou wè dewoulman. Monchè, avan yè, mwen, alò m te kòmanse emisyon konsa. Mwen gade mwen yon gwoup nèg ki vini, Pascal, nèg y ap pale de yon sitiyasyon chofè kamyon ki nan chomaj. On kèk grenn nèg ki vin pale, ki vin mande pou ke fout fwontyè ta ouvri, Pascal. Monchè, lè m al fouye zo nan kalalou, m jwenn ke se de nèg ki gen de avantaj komèsyal ke yo ofri yo an Dominikani. Yo di nèg yo si ke nou jwe pye e men pou nou ouvri fwontyè lan, y ap fè nèg yo jwenn yon pakèt avantaj. E m wè se de nèg ki te jwe gwo wòl nan ouvri fwontyè lan, lè Abinader t ap imilye Ayisyen an 2022, an novanm 2022 an, Pascal. Oktòb, novanm 2022, nèg yo t al ouvri fwontyè lan. Ebyen, m p ap ba w manti, Pascal. E paske n ap pral, nou t ap, sitwayen nan Wanament yo, moun ki angaje nan kesyon konstriksyon kanal la, yo te bay yon, nou kapab di yon konferans de près oubyen yon pwen de près. Yo te pale sou kesyon sa a. Yonn nan non moun yo site nan Wanament e k ap batay la pou fwontyè la ta relouvri, se yon sèten de Estime Saint Just. Yo di misye se misye gen kesyon gwo konntenè. Ok. Sa vle di misye priyorize enterè l o detriman de enterè majorite nasyonal la. E pa sa, souverènte peyi a. Ou diyite yon pèp. Se sa, se sa, se sa sitwayen yo se denonse la, nan yon pwen de près ke yo te bay, plizyè sitwayen e sot bay la, e yo di, e se sou kadav yo pou Estime Saint Just la, Estime Saint Just la ta pase pou l ta konplote avèk Dominiken pou l ta relouvri fwontyè, nan fwontyè la, nan nenpòt ki kondisyon la. E se sa, e se m kapab di, se yon sitiyasyon ki trè tandi e o nivo Wanament la, paske bagay la vrèman konplike. E m di w se yon bagay ki trè frajil. Li frajil, wi. Li frajil, paske se sa li ye. E n ap, e moun yo, n ap ka fè, paske nou te kouvri e pwen près sa, moun yo ap ka viv sa moun yo di a, paske se pa nou k denonse li. Trè byen. Paske nou, se pa nou k denonse l, se sitwayen nan Wanament ki site non misye, e yo di se misye, e ki de konivans avèk otorite dominikèn, avèk la mafya dominikèn pou ta relouvri fwontyè a nan nenpòt ki kondisyon la. Men, anpil mobilizasyon demen si Dye ve, Gen anpil mouvman ki anonse bò kote popilasyon an, paske popilasyon an yo di yo p ap dakò. Sa vle di pou 2 nèg al ouvri fwontyè, sa vle di nan enterè yo, anpi pandan se pa bagay ki pral fèt nan enterè peyi a. E anpil moun wè nan kesyon reouvèti fwontyè nan jan nèg yo vle fè l la, se pral ouvri yon pòt pou dominiken kontinye imilye pèp ayisyen an. Pèp ayisyen, e se grav mèt la. E n ap avanse. Vwala, an nou rantre nan dosye ki gen pou wè avèk asasina prezidan Jovenel Moïse, nou p ap fè twòp tan ladan li, men nou gen 2 pwen esansyèl ladan l. E Pascal, jodi an la, ankò yon fwa, fò tout moun mete, alò, fè jij lan konnen ke li twouve l egzakteman nan kafou verite a, ki desizyon ke l dwe pran, kisa ke l vle. Paske nou menm nou swiv e pakou majistra. E mwen menm avèk Pascal, m ap di pèp la sa, nou swiv majistra de prè. Depi lè dosye a nan men l, nou wè jan l ap woule. E dosye a pral gen nenpòt 16 mwa nan men misye Pascal, si m pa twonpe mwen. Nenpòt 16 mwa. Èske w konprann? Wi, se yon dosye pa gen. Bon. Pa janm gen òdonans. Non, misye pa ka rann yon òdonans. E paske youn nan pi gwo obstak ki genyen avèk avansman sa, se wa Ariel. Wa Ariel. Se wa a wi. Paske se li k ap dirije la. E se li, e se pou sa se li ki nan espas kote w wè li ye a. Se pou l te, se pou l anpeche avansman ankèt la. Men, depi misye soti an vizit lakay blan, nou wè misye gon mache, Walter Wesser, Walter gon mache prese bò kote l, e pou l envite de moun. Men, e n ap tann misye, pou misye, misye fas a listwa la, misye ta dwe misye ta dwe poze dè aksyon k pral etone anpil moun. E sa n ta swete misye fè wi. Nou ta renmen Walter Wesser Voltaire poze dè aksyon ki pral etone anpil moun ki te gen dout sou li. Non, e pa te gen dout non. Li te ba nou, li bay posibilite pou gen dout sou li paske aksyon l, aksyon l yo trè doute paske. Wi, misye bay anpil, misye bay anpil. Se aksyon misye bay misye ki ban nou dout yo. Vwala. Men, m ta renmen misye pwòpte vizaj li e poze dè aksyon nan dosye sa a ki pral etone yon pakèt moun. Ke n ap di ke nou pa t panse misye te ka fè sa. Men, si misye pa ka tou, misye pa ka poze dè aksyon konkrèt, sa vle di nèg pou l dwe tande, pou l tande e kenbe yo, e vo mye misye lage dosye a atè, e misye sispann fè simagri nan dosye a. E bon misye twouve l nan kafou la Pascal, ou ka anvi fè bak ou pa ka fè bak non, paske lè FBI kòmanse rele w chita avè w, lajistis amerikèn kòmanse rele w chita avè w pou l di w monchè men sa m gen nan men m wi, ou genlè pa gen anyen nan men w men sa m gen nan men m wi. Non, eben non, kounye a la, si misye li menm li pa deside, si li rive yon kote, si sa fèt olye l ap kalbende ak dosye a, l ap fè mawonaj, bagay sa yo, li konnen p ap ka avanse, pa rapò avèk nou, paske nou konnen misye, se pa ti dosye l gen nan men l la. Paske fò nou konnen se pa ti dosye misye gen nan men l. Misye gen gwo dosye nan men l. Si misye santi li pa an sekirite, li pa konfòtab, vo mye misye konvoke laprès, anpi li di tout laverite. Sèl mwayen, ou retire tèt ou. Di misye fas, ou twouve w devan yon sitiyasyon defèt, kote ke ou pa ka avanse avèk ankèt la, paske ou gon premye minis ki pa chwazi vin devan ou, e tout sa w vle pou, tout sa w fè pou tande l, ou pa jwenn posibilite pou tande l, enben monchè, ou deside bay vag. E konsa pou misye ta fè l la, pou peyi a konnen definitivman, e ke misye lave kò l. Men kòm dèfwa Pascal, gen de misyon ke w angaje w, èske w ka kite sa? Gen garanti w ke w bay Pascal. Epi non, e yonn nan bagay mwen konnen, e jij Walter Wesser Voltaire ap rive yon kote, e l ap oblije poze dè aksyon. Menm si l poze dè aksyon kont volonte l, l ap oblije poze aksyon. E klè wi. L ap oblije, paske e dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, nèg yo pa t janm panse si l t ap rive kote l rive la. Paske se yon bagay nèg yo fè, yo fè li, yo panse li t ap pase tankou une lettre à la poste. Sa vle di se yon dosye ki t ap rive, anpi sa w tande a, li t ap pale pandan yon jou, de jou, anpi sou twazyèm jou a, anpi tout bagay klase. Men, lè nèg yo gade, yo wè gen yon mobilizasyon sitwayèn, yon mobilizasyon atravè lè medya sosyo, e nan kesyon sa, e bagay la vin pa fasil pou nèg yo. Pa janm panse, e nèg ak fanm ki enplike e nan touye prezidan Jovenel Moïse yo, yo anpè la. Yo pa ka anpè. Oh, Pascal, nèg yo pa alèz. Yo pa ka anpè. Yo pa ka alèz. Paske yo panse, yo pa t janm panse si bagay la t ap fini jan l fini. Non. E menm Lèzetazini wè pran devan, m toujou di Lèzetazini pran devan, se pou yo ka eseye e soti tèt yo. Soti tèt yo. Non, pou konnen pou Lèzetazini. Pral gen eleksyon Etazini. Pou Lèzetazini sote tèt li, l ap sote tout fizib yo la. Men sa m ap di w la, pral gen eleksyon Pascal an 2024 Etazini, se yon ane elektoral, li pral di pou yo. Paske ou konnen repibliken yo gon jan y ap eseye peze ki deranje demokrat yo. Fò n trè vijilan pou Lèzetazini se pa yo antre nan politik sote fizib la. Ebyen, men sa k pase. E gon ou pa dayè ou ke bagay la. Men moun y ap pran, m ap ba ou wi, m ap ba ou wi, pa bliye, pa bliye sa w ap di. E moun y ap pran, yo p ap fè move kou non Pascal, se de moun sible y ap pran wi. Se de moun ki ladan pou tout bon y ap pran wi. Sa vle di ke mwen, gen de moun ke yo pran mwen, m pa gen pwoblèm non, men gen gwo palto m bezwen. Gwo palto m bezwen. Non, fizib la, fizib la, nèg yo sote kòm fizib la. Yo ladan l wi. Yo ladan l, yo ladan l. Yeah, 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 yo ladan l. Men kòman yon moun pral fè m kwè se Woudòl Jak ki te mobilize tout kòb pou touye yon prezidan? Oh, menm nan rèv, monchè, menm nan rèv. Oh, mesye, menm nan rèv. Menm blan, menm blan, menm blan t ap konnen nou p ap ka dakò. Nou p ap ka dakò. Bon, kòman fè m kwè sa la? An Woudòl Jak te, mwen wè te gen kapasite sa pou l mobilize tout kòb sa pou mennen yon operasyon pou touye yon prezidan? Woudòl Jak, ki kondane, ki kondane jodi a, li se yonn nan yo. Men, kounye a, e se yo ki gen Woudòl Jak nan men, e se yo, se avè yo Woudòl Jak te pale. Kounye a, n ap tann, n ap tann lòt akolit Woudòl Jak te nan kotize pou te mobilize kòb pou asasine prezidan. Se sa wi nou menm n ap tann. Sa n ap tann. Se sa pèp ayisyen ap tann. Se sa wi. Bay, nou pa t nan rankont, nou pa t nan mobilize lajan. Men n ap tann yon bagay. Ay, ay, mèt la. Pascal, bagay la konplike pou nèg yo, wi. Bagay la konplike pou nèg yo. Ebyen, non, non, nèg yo, paske nèg yo te gentan bay, nèg yo te gentan, paske, bon bagay m toujou repete la. Nèg yo te bay avèk mèt yo garanti ke y ap fin touye prezidan, pèp la ap pran lari pou ale selebre viktwa. Selebre viktwa avè yo. Se le kontrè ki fèt. Kontrè ki fèt. Se pèp la, pèp la li menm, se nan mobilizasyon, antre nan mare mèsenè l t antre. E se sa k vin rann bagay la kwoke nan gòj nèg yo. Pa bliye sa m ap di. Wè, lè nèg yo leve maten, Pascal. Ban m di w byen. Fò nèg yo peye pou sa yo fè. Gon bagay ki funny nan sa, Pascal. Lè nèg yo leve maten, yo gade yo wè pèp sa ki renmen bay moun ti kawoutchou, ti alimèt, ti gaz. Ou konprann? Pou yo gade wè pèp sa ap arete Kolonbyen Pascal, pèp la se mare l mare epi l pote yo nan komisarya Petyonvil la wi. E depi lè sa nèg yo di tèt yo mezanmi, nou antrave. Paske nèg yo wè yo antrave pou tout bon wi. Èske ou poze tèt ou kesyon, si Kolonbyen yo te gen plan devakyasyon, pèp la t ap jwenn yo sou teritwa a? Yo pa t ap jwenn yo. Yo pa t gen plan devakyasyon. Sa vle di, se tèlman nèg yo te gen garanti yo pral pran. Vwala, te gen garanti. An ou panse yo pa t ap gen plan devakyasyon? Garanti absoli. Yo t ap gen plan devakyasyon. Yo evakye tèt yo. Yo, men. Bay aktè yo la, e aktè yo la, mwen menm, i mèt te 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, e apati de mobilizasyon k ap fèt, limyè ap rive fèt e sou krim sa. E si pa gen de mobilizasyon fèt pou limyè fèt sou krim nan, nèg yo, nèg ki nan oligachi ak politik tradisyonèl ki gen foli pouvwa, ki pa ka tann pouvwa, y ap toujou antre nan konplo pou asasine yon lòt prezidan. Oh, nèg la, pa gon prezidan k ap janm ka kanpe Ayiti, monchè. Si nèg ki te, si te gon mobilizasyon k fèt pou te mete kòd nan kou nèg ki te asasinen papa nasyon an, e yo pa t ap gentan sote Lefont ak palè a, yo pa t ap gentan sote e Vilbrun Guillaume Sam, pa t ap tonbe nan asasina prezidan Jovenel. Yeah, yeah, Meyè fason pou n mete fen avèk kesyon asasina prezidan an, se yon mobilizasyon fèt pou tout nèg ki enplike de prè ou de lwen nan asasina prezidan Jovenel Moïse yo, yo mete yo anba kòd. E tout moun ki ta renmen vin okipe de fonksyon sa kòm prezidan, ou dwe antre nan mobilizasyon sa tou. Li klè wi, li klè wi mèt la. A nenpòt kèl moman. Bon, la kesyon prezidan de la Repiblik, ou pa ne prezidan, nenpòt ki sitwayen la jodi a ka vin prezidan. Oh, nan kontèks sa l ye la. Men si w pa goumen, si w pa goumen jodi a pou limyè fèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse, lè w vin prezidan, w pa alabri. Ou pa alabri, ou pa alabri. E se sa fè mwen di, se yon obligasyon ke chak sitwayen genyen, kit ou te renmen, kit ou pa t renmen, kit ou te renmen ou pa t renmen prezidan Jovenel Moïse pou mobilize pou limyè fèt sou sa, sou krim sa. Monchè, bagay la. Se peyi a, 7 jiyè 2021, se peyi a ki nèg ki Se pèp ayisyen nèg yo asasine. Pou n ranmase, pou n leve, pou n leve karaktè nou, bon pèp. Wi, jodi a la gon kanal. Men, pou n reprann diyite nou, reprann valè nou kòm pèp, jodi a fòk limyè fèt sou asasina prezidan Jovenel. E Pascal, ou pa konn se bouje ou bouje, e la mentnan ou pa byen pase menm non. Ah, ok, m pa bon la. Èske m pa bon la? E la plizoumwen. Men li still ap, gon bagay k ap bouyi. M pa konn si sou kas. E li gon bagay k ap fri, k ap fri ladan l. Èske m Ann eseye la mentnan. Wi, e nou di, jodi a se yon obligasyon ke chak sitwayen genyen pou yo mobilize e pou limyè fèt sou krim sa ki e ke des assassins e te komèt sou prezidan Jovenel Moïse nan dat 7 jiyè 2021. E si asasen yo pa pini, y ap toujou konnen yo ka asasinen prezidan, e lè y asasinen prezidan, y ap rete pezibleman. Wi, pezibleman. Fòk nou konn ki mò, fò nou konn ki mò ki touye prezidan Jovenel Moïse. Se pa chak kon nou pa ka di nou pa konn ki mò ki touye lanperè. Fò n konnen, fò n konnen nèg ki bay lajan, konbyen kòb chak nèg bay, paske gon koti, Pascal nèg yo fon, nèg yo fon kotizasyon wi, pou yo vide milyon, pou yo vide, pou yo touye prezidan wi. Fòk nou konnen sa, verite sa. Gade, ou wè, on pèp, ou wè menm, ou wè lè nan manifestasyon popilè, yon pèp ka pran lari, yo deside yo manifeste kont on prezidan. Li fèt an Frans, men manifestasyon jile jòn te manifeste, yo fè gwo mouvman, men yo, se pa touye yo touye Emmanuel Macron. Yo mobilize kont. Yo mobilize kont li, jisteman. Wi, paske mobilizasyon popilè, manifestasyon, yo bon pou sa yo lo, pou sante demokrasi a. Wi, pou wè tandans lan kòman l ye. Se mouvman, sa nou kont lan, se de mouvman teworis, men yon moun pa ka anpeche mobilizasyon popilè fèt. Men se lè nèg la antre nan lojik ap fè de mouvman teworis pou ranvèse yon pouvwa. Epi pou fè kisa? Pou nèg la kapab kontinye eksplwate peyi a. E, antouka, n ap avanse, n ap swiv dosye a de prè, Pascal. Sa ki genyen, ou va kenbe nou enfòme de evolisyon, sitou nan Wanament e tou, pou dosye nèg sa yo k ap fè konplo la pou ta ouvri fwontyè pou dominiken an. E kenbe nou enfòme sou tout sa k ap pase Wanament. Wi, n ap voye, paske moun yo te bay yon ti konferans de près. E paske se pa nou ki site de non de nèg nan ki o nivo sektè prive, òm dafè, se moun ki nan sosyete a ki denonse yo. E n ap pèmèt moun yo, n ap voye videyo a pou moun yo kapab wè ki denonsyasyon yo fè kont ansanm de vakabon sa yo. E pa nou ki fè denonsyasyon yo. Trè byen. Kenbe la, Pascal. Ok. Vwala. Ansanm avè nou, se te Pascal, depi nan depatman Nòdès peyi a. L ap founi je gade sa k ap pase pou nou nan depatman Nòdès peyi a. Vwala. E n ap kontinye, n ap kontinye avèk konba sa, paske nou di l pa gen kanpe, e pa ka gen kanpe, ok? Pa ka gen kanpe. E kanta pou ou menm, n ap di w pa janm neglije e pataje emisyon yo lè w jwenn yo. Paske lè w pataje l, ou fasilite plis Ayisyen kapab patisipe ansanm avè nou. Efektivman, e m ap mande nou pataje, pataje, kontinye pataje, kontinye like, kontinye abòne si w poko abòne, paske li trè trè enpòtan pou ke nou fè l konsa. Se batay lan, nou di pa gen kanpe e pa ka gen kanpe nan veritab konba sa a, efektivman, ke n ap mennen an. An nou gade kòman n ta va ede peyi n soti nan sitiyasyon difisil ke l twouve l la. Men se tèt ansanm pou nou mete, pou n gade kòman n ta va ede peyi a soti nan kondisyon ki vreman difisil ke l twouve l la pou le moman. Nou menm nou di bò kote pa nou, e yon konba ap stil rete yon konba pou nèg jan Boulos te di l la, e n ap fè konba a ansanm avèk nèg yo jan ke yo vle fè l la. Paske pa gen kanpe ditou, ou konprann, pa gen kanpe. Nan Wanament, N ap di mesye Bsap yo, se nou ki gen kontwòl lespas la, kontwole espas la pou nou, al pran kontwòl fwontyè lan pou nou. Manje pèp la te bay mesye Bsap yo, bay mesye Bsap yo respè avan yè, bon, kote li, kote li? Bon, objektif nou nan kannal la jodi a la, se pou nou kapab demoutre Bsap yo ki valè yo genyen nan zye nou. 18 novanm lan. Moun y ap mache menm. Pou nou di Bsap yo mèsi, pou nou moutre yo enpòtans ke yo gen nan zye nou pou peyi Dayiti e pou nou remèsye dyaspora yo tou, menm lè se pa yon remèsiman definitif, men pou nou di yo nou apresye jès yo e tout sa ki vle fè plis efò pou yo kapab fè efò pou kapab tèmine kanal sa ke nou pran e nou soti pou nou ba Abinader yon repons. Li te panse ke nou pa t ap ka fè kanal. Enben, men nan mouda w abibi. Se kounye a nou kòmanse fè kanal. Se pou sa nou soti jodi 18 novanm nan, pou nou kapab moutre pèp la nou lib vrèman vre. Epi, n ap grandi. E sa k fè m kenbe pankad sa nan men m ki di, Jodi konstwi yon kannal, demen bati yon nasyon. E pou sa nou soti jodi a la. Mèsi. Vwala, mesye Bsap yo jwenn lanmou an nan men, nan men, nan men Ayisyen ki te pran lari 18 novanm ki sot pase a. E Bsap yo jwenn lanmou an, jwenn love la, e m espere mesye Bsap yo menm bò kote pa yo, yo va pran responsablite yo pou yo konnen ke yo gon pèp k ap swiv yo de prè e ki vle kanpe bò kote yo, yo menm pou ke yo pa trayi pèp sa a, menm pou yon segond. Nou menm bò kote pa nou, n ap kontinye avèk konba pa nou an, jan ke nou dwe fè l. Frè m, sè m, kenbe la pa lage, mwen te kontan ansanm avè nou vreman. N ap kase randevou pou lòt edisyon sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube, Info Bertho a. Kenbe la, m renmen nou anpil, ke Bondye beni chak grenn nan nou ki t ap tande e gade emisyon an, ke Bondye beni Ayiti cheri nou an. Kenbe la.